ankò. Depi maten m sòti, mari a sòti, m pa wè l. M poko l chita la wi. Sa l ap fè deyò a toujou? Ou konn gason. Kwè e pa kèk ti filè l pral bat li chèche konsa. Bon, antouka. M panse l te deyò a, m pa pot chèz, m ap fè yon ti kanpe la pou m swiv pou m wè ki kote l ap sòti, sa pou m ta fè. M ap kanpe, m pa pote chèz. Poko, kiyès sa ye? E pa cheri a k ap vini la? Mezanmi, tann dat li sòti m kanpe la. M santi m fatige wi la. Woy cheri, tann dat m rete la m ap tann ou. Oh, e pa fòt mwen dodo m. Ah, menm chèz m pa pote pou ou non. N ap kanpe la pou nou pale. Ah, pa gen pwoblèm non beb. Di m non, ki kote w te ye? Ah, bon, pou byen di w, ou konnen gen de seri bagay fò m jere yo, gen de aktivite fò m fè yo. Se sa k fè m te arive deplase. Depi m maten la, gon kote yon patnè m t al la, pou m te ka jere sa m te di w m gen pou m jere a. Kounye a la, m pa rive jwenn misye non, men m jwenn yon lòt enfòmasyon ki pi enpòtan, kote m ka regle sa pi fasil. Se sa k fè m pran tout tan sa, oke do? Oh, di m non cheri, kisa? Ah, ou konnen kisa m t ap regle deja. Wi, m konnen kisa w t ap regle, men sof ke si w ap sòti. Oh! Se pa e la Leon te rete? E kote l ap travay la wi? M te konn vann li. E sa k fè yo di w mache chache pa janm dòmi san soupe? Jodi an la m ap, l ap resi ban m kòb mwen an. L achte 1000 dola pen m nan men m. Chak l al travay li gon doub pen pou l ap pran nan men m. Li pa janm peye l. Li pa janm peye m. Jodi an la cheri m nan, m resi konn kay ou. Jodi an m ap antre, m pa byen konn si l te gen madanm, pitit, moun lakay li, m ap antre pou l peye, pou l ban m lajan pen m jodi an. Ou va wè, l ap konfese a madanm li, epi mwen menm, m ap fè pye m blanch pou m chache kote l rete, pou bagay li pa janm vin peye m, epi l ap konfese a madanm li, epi mwen menm, lajan m ap dòmi deyò, m bezwen al achte l, kraze komès mwen. Jodi a la, pitit mwen, nou de zòm pèdi. Nou de zòm pèdi. N ap peye m jan nou kapab, ou kwè? Yo gra konsa, yo gra! Manje pen m, manje pen m, manje pen m. Kounye a men komès mwen kraze, m pa gen lajan pou m al achte, pitit mwen ap soufri, m bezwen regle afè m, m pa ka regle afè m. Jodi a la, nou pral de zòm pèdi. John ranje kamera sou mwen John ranjel John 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 pitit gason m ranje kamera sou mwen eske m bon ok. Bon. Kòman nou ye? Nou la. Anfòm gras a Dye. E madan Leon, kot Leon m te vini la? Pase m pa la. Kot Leon? Kòman kot Leon? Cheri, kiyès moun sa ye? Pa kòmanse tranble la a non, rete an plas. Mwen menm m pa konnen non cheri, m pa konnen non. Kòman w fè w pa konnen an? Men dam nan di w li vin kote w pa konnen. Pale m de fi a, e te madanm ou k di m. Oh oh, pa fè m sa. Leon pa fè fi a fè kòlè. Ou konnen m byen pwòp. Lajan pen m nan m vin dèyè la. Oh! Cheri, kòman pen? Cheri pa, madanm pale m de sa. Kòman pen an? Madan Leon m pale a Leon twòp. E sa k fè yo di w, mache chache pa janm dòmi san soupe. Pandan m nan wout lan la, m voye je m nan baryè a, kounya m wè m resi konn kay Leon. M resi konn kay Leon. Ban m esplike w madan Leon, m pa nan pale a Leon ankò. Si yo m pa konnen ki se ou menm k ap peye m kòb pen m nan, m pa konnen. Oh! M pa konnen madan Leon, Leon. Jodi an la m p ap deplase pou Leon pa ban m kòb pen m nan. Poukwa? Leon, m pa konnen. Si w pa janm fè manje bay Leon lakay li, m pa konnen. Madan Leon, m pa nan pale a Leon ankò. Ban m esplike w sa k fè ou wè m ka antre nan lakou lan la jodi a. Mwen m pa konn mache ka moun mwen menm, ban m pase la pou m ka pi vit. Men di m madanm, m ap ka tande w. Mawoulan. Mawoulan. M pa konnen si w pa janm fè manje ba li lè l al travay. Ou wè mwen menm a ti komès pen m ap fè a, se avè l m lave, avè l m bay pitit mwen manje, avè l m regle afè m. Jan w wè l ye la. Leon pa t ban m fè komès pou li. Chak Leon al travay, paske bò kot travay m toujou pase bay lòt travayè yo pen. Leon achte 1000 dola pen chèch mwen kredi l pa janm vle peye. Oh! Bon isit m pè nèg isit. 1000 dola. Jodi a m pap deplase. Poko. Madanm. Kòman fè w pèmèt pou w di m pa fè manje ba mari m, pou m leve a 5 è di maten m fè manje pou mari m, epi se ti pen chèch, ti men w tou sal, ou tou sal, gade eta w, w vann pen pou mari m al achte nan men w, hein? Ki mal de, ou pè, ou, non, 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 non. Cheri, sa fi a di a di m èske se vre? Leon, pa konte sou dwe m? Madanm ou an p ap vin detrese bò tèt mwen an sou tèt lajan m nan non. Leon, ou pa konnen w dwe m? Bon, an reyalite, se vre m dwe w, men poutan m pa dwe w tout kòb sa. Oh, cheri. Leon, kale m lajan m nan pou m deplase la. Non, cheri, m pa dwe l tout kòb sa vre non. M pa dwe l tout kòb sa. Paske imajine w byen. Li pase, li arive bay e tout moun pen. Enben, non senpleman sa, etanke se yon moun k ap vann, m pran l kòm yon kliyan. Kounye a la, m achte nan men l, men pou otan, w pa ka pèmèt w ap di madanm mwen pa fè manje ban mwen. Bay madanm ou verite. Men, l ap fè tan m bezwen deplase la. Vin di w pawòl, vin di w pawòl. Poukò? Ki, poukò? Ah, se fi a se fanm ou li ye? Wi, fanm ou li ye. Anben cheri, pa gen pwoblèm, si w bezwen rete ansanm avèk fi a, ou mèt pran l. Paske maten kòm apremidi m ap pèdi tan m pou m ba w kòb. Ba w kòb pou m fè manje, pou w al travay, kounye a w pran fi a, w ap achte w ap kòm komès, komès ti pen pou w, non, non, non cheri, pa fè m sa. Non, non, m ap tann ou, m wè w pran fi a ou soti, m ap tann ou, ban m chita m tann ou byen pwòp. Pa pase men nan kou m, Leon. Men sa w gen la a? Sa m gen la? M ap pale ansanm avè w. Bon, talè, tann, ban m di w yon bagay. Imajine w byen, sa a se madanm mwen. Konsa w vin fè m wont devan l? Mwen menm tou, ou pa t konnen pou w te chache kote m ye pou w pot lajan pen m ban mwen tou? Ah, ou pa ta believe that? Ou pa ta kwè sa? Talè, ban m di w yon bagay. Se vre, m konnen m dwe w. M konnen m dwe w. Men pou otan, sa n ap fè? Deja, m demen si Dye m pral nan travay la, men pou otan ou konnen, se chak mwa m touche. E chak mwa m touche, e fò tann mwa a rive, kounya la, pou m arive pran kòb la m ba ou, men kounya la m pa gon goud lakay mwen la non. Kisa w ap di m la Leon? Oh oh! Ou pa di m bese vwa m? Madanm vin lakay ou la, madanm ou pa konnen m ni an pent ni an penti non, l ap trete m sou tèt lajan m nan ankò, l ap trete m pye m blanch, gade eta m sou tèt lajan m nan ankò. Bon ki zen w ap fè? Sou tèt lajan m nan ankò. Mwen menm jodi an la m pap deplase pou nou pa ban m lajan pen m nan, m pap deplase. Madanm ou gwo gra, ou menm tou ou gwo gra. Mwen menm, lage m Leon lajan m pou nou kale. Ban m di w bagay. Lajan, m ap kòmanse rele, m ap kòmanse rele anmwe, m ap fè moun pou w nan lakou lan la. Di Leon cheri m non manje 1000 dola pen m kredi ou pa janm vle peye m. E wè w wè m ou pa konnen m. Kisa? Ou pa bezwen fè. Demen si Dye vle. M pap pran nan bout pawòl, lajan m pou kale m, lajan m. Bon m di w demen si Bondye vle. Jan w ye la, m pral, m ap, kòm m wè w pran m love la, m ap tounen kot madanm ou. M ap fè madanm ou peye m. Si w pa vle peye m. Si w ranse m pa fout peye w. Ou pa demen si Dye vle pou m ap vin. Sou tèt la, sou tèt lajan m nan Leon. Sou tèt lajan m nan, w ap, kote w ap travay la la pitit mwen, li pa menm vo lajan pen w achte nan men m nan. Kounye a la, kisa w di m? M pa menm. Leon pa sèl ou k konn travay. Leon fè w kanpe, tounen kot madanm ou ansanm avè m, m pral klase m, m pral pale madanm ou pou ou, pou lè swa li ta wè m make figi w, oubyen pitit mwen. Madanm sa a pou ou li ye osinon pou mwen? Mwen menm ki dirije l osinon ou menm ki dirije l mwen? Ebyen tou Leon, madanm ou pa ta ka, m pa gason, li pa tap ka madanm mwen. Li pa tap ka madanm mwen, men lè w ap achte afè moun kredi oubyen w ap pote yo bay madanm ou la tou, fè madanm ou konnen tou w achte kredi nan men moun. Depi lè m rat, m resi pran nan pèlen. Oh, pa dat, pa dat, nou fin kraze komès la m pa ka al achte non Leon. Bon sa w gen w ak kakaye la? Èske sèl ou menm ki travayè nan travay sa? Èske ou sèl ou menm ki achte pen kredi nan men m? Ahan! E mele mele avè w? Men figi pitit mwen fennen lakay la, ou kraze komès la nan men m. Ou pa bezwen enkyete, ou pa bezwen enkyete, ou pa bezwen, pa fè pil bagay sa yo. Demen si Bondye vle, ou konprann, demen si Bondye vle. Demen si Dye vle, pa jou w ap touche nan travay la non. Kote w ap jwenn li pou ban mwen? Oh, anben kounye a, e sèl travay sa m gen kòm travay? Ap derespekte m kounye a. Chak jou ladann m wè w wi Leon. Oh, men w konn vi prive m? M pa bezwen konnen non. M pa bezwen konnen Leon. Senpleman, silvouplè. Pa manyen m Leon. W ap bat mwen sou tèt lajan m nan. M ka fè w bat mwen la wi. Ann bay ak, ann bay ak, ann bay ak. Ann bay ak. Demen si Bondye vle. Demen si Dye vle, m ap ba w. Adje, ou wè yon wont m pran la. Gen de gason, ou pa bezwen pèdi tan pou fè manje pou yo non. Yo abitye manje nan lari. Li menm ou wè l nan lari, li kòmanse manje pen chèf, l ap toujou manje manje nan lari. M pa gen tan pou m pèdi pou li ankò. E m ap ba w kòb la. Ou pa bezwen vin fè pil bri, pil eskandal, ou konprann? Sa yo p ap itil nou anyen, demen si Bondye vle. Kliyan w mwen ye, machann mwen ye, e klikli mwen ye, deja demen si Bondye vle m ap ba w kòb la. Sèlman, sèlman ou di m demen si Dye vle. Oh oh. Ou di m demen si Dye vle. Demen si Dye vle, ou si w wè ou pa ta chache jwenn mwen pou peye m, m p ap vin la pou granmèsi non, m pa non. Oh! Sa m wè la? Bon poko. Pou Leon parèt m t rete la lap pale avèm fi a parèt la fi a fè gwo gè pou pen pou Leon pran fi a li soti ansanm avèl m pa konprann epi fi a ap gaye sou Leon konsa epi lè fin ankò e m wè fi a doke tèt Leon m pa kwè m pa kwè e pen Leon achte Fi a sanble avèk, fi a sanble avèk mari, madanm Leon menm. Non, m pa kwè Leon te ka fè m bagay konsa. Ou kwè sa? Bon, pito m tann Leon vini, pou m konnen kòman sa prale, kòman l pa prale. Pou fi a pral kanpe l ap pale ansanm avè m de afè kon pen maten, kòm apremidi m leve a 5 è di maten pou m fè manje pou w pou al travay. Hein? M pa menm gen tan pou m lave rad pitit mwen, m pa gen tan pou m manje menm. Epi pou ap achte ti pen nan men fi a. Epi ale wè fi a menm, ti pye l tou blanch. Hein? Ki bagay sa? Non, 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 sa, epi pèmèt ankò li di m pa fè manje pou mari m. Non, m santi sa fè m mal. Epi Leon pran fi a, li soti ansanm avè l, epi kareman m wè fi a ap doke tèt li. Hein? L ap doke tèt li, bagay sa yo, l ap tounen, epi l te vini. Ou wè dènye fwa li parèt la, m pa kwè sa ap pase konsa ansanm avè l.